Jezi Kris ki mèt levanjil la, li te chapantye. Pyè, li te yon pechè pwason. Matye, li te yon kolektè denpo. Tout disip yo te gen metye nan men yo, yo pa t viv sou levanjil, yo te viv sou metye yo. Se ke nan levanjil, e yon pastè, yon lidè dwe viv sou metye l, men se pa levanjil ki pou ap fè l viv. Lè w ap di yon nèg sa, nèg la p ap dakò paske li menm menm li konnen l mete legliz li a chak jou jèn li fè, se yon jounen travay li mete. Li konnen chak jou jèn li fè, kòb yo vin ranmase yo, se pou li l ye. E nèg la non sèlman li mande fò w nan jèn nan, ou p ap travay, ti kòb ou te fè ekonomi yo, ti sa w te ekonomize yo, se li pou w al ba l. E l mande fò w la nan jèn nan. Men pa bliye li menm se yon jounen travay li mete. Gade pou wè, gade pou wè, menm jan m te di sou lèzond, pou yo wè ki pastè k ap travay pou Jezi, se pou tout fidèl nan legliz ta di, n ap fè 1 an nou p ap janm bay okenn, nou p ap bay kòb legliz menm, pou wè si p ap gen de pastè k kite legliz kale. Y ap kite legliz ale? Wi, paske yo pa t vin.